Plizyè bandi deja tonbe anndan vilaj, pami yo Zandolit avèk yon sèten de Rasòl. 2 nèg sa yo nou pral tande nan do kiyès ke yo te ye. Sitiyasyon an vrèman konplike. Swat dedouble anndan, jwèt la gate e lapolis apèn voye yon mesaj bay Digicel avèk Natcom la, nou pral tande mesaj la medam mesye. Jwèt la konplike anndan Vilaj de Dye nan moman an la, match la rèd, men sèl sa ke nou ka di w lapolis ap frape nèg yo fò, kote ke gen yon towo la. Lapolis keyi misye sou yon tèt kay avèk yon M4 nan men l. Nou pral tande enfòmasyon koze yo anpil anndan peyi a la, paske se mezi kote la ki ta vle leve e operasyon Bwa Kale a k ap fè siksè e lapolis dezòmè operasyon nou an rele koupe souf. Operasyon koupe souf la apèn lanse la pa lapolis medam mesye, kote ke divès kote la operasyon sa dwe rapouswiv yon fason pou demantle mezi baz gang ki ta vle teworize popilasyon. Gad yon premye me nou sot pase la. Se premye me jounen l ye, men nou pa ka al nan jounen. Paske lè nou rive sou wout Matisan, bandi ap kanpe nou, touche nan men nou. Sa vle di ke jwèt la gate, fòk nou respire yon lòt lè. Nou pral tande enfòmasyon, m pral ba nou koze. Bonjou, bonswa tout moun ki branche rezo enfòmasyon an. Se toujou yon plezi pou nou enfòme w chak fwa ke nou jwenn okazyon. E l t ap vrèman enpòtan si w ta kite yon ti mo, si w ta di ki kote w ap tande nou. Lè konsa, n a va voye yon salitasyon espesyal a ou. San twòp literati, nou derape. Bon! Jwèt la gate la wi anndan vilaj. Jwèt la konplike. Operasyon koupe souf la apèn lanse la pa lapolis. Medam, mesye, fòk sa fini selon sa polisye yo fè konnen. Tande! Ajan swat yo sèmante tout tan yo pa jwenn sa yo bezwen an, tout tan yo pa atenn objektif yo a, yo p ap fè bak. Yo p ap soti kote yo ye a. 2 bandi ki te nan do, tande wi mezanmi, Jeneral Manno tonbe. Vin tande non yo. Gen youn ki rele Zandolit. Zandolit sa a, misye se youn nan nèg Manno fè konfyans anpil. Misye se youn nan sòlda kle Manno. Sa vle di ke se yon nèg ki toujou prè pou goumen. Se yon nèg ki toujou prè pou di, se yon nèg, se yon dan devan misye ye. Eben misye tonbe anba bal ajan swat yo, anndan vilaj. Operasyon an pa kanpe, operasyon ap kontinye. W ap gade yon videyo, ou wè Izo k ap mete jile. Men, kesyon m ap poze tèt mwen, te kwè Izo pa pran nan bal? Si Izo pa pran nan bal, poukisa l oblije met jile? Gon bagay trè senp pou n di, se sou blòf nèg yo ye lè y ap di yo pa pran nan bal la. Si w pa pran nan bal, poukisa w oblije met jile? Malgre enfòmasyon fè kwè se yon videyo, m pa konnen, m pa konnen. Men, lè ke w ap gade, ou wè jile sou nèg la, l ap pete bal. Bon, poukisa jile a? Bon, w pa pran nan bal, w ap met jile. Nan moman an la, tou gon pakèt kote ki vle leve la, poukisa? Baz gang sa yo vle leve, se nan bi pou yo kanpe operasyon vilaj la pou lapolis ka vin kote yo. E sa k fè n ap mande pou moun yo fè anpil pridans paske gon pakèt baz gang la ki bezwen fè gwo aksyon yon fason kounya pou tout je ka vin brake sou yo, pou yo ka retire atansyon an sou vilaj. Atansyon! Lapolis, misyon nou se vilaj. Lè nou fin atenn vilaj, kounya la, n ap ka panse pou lòt kote yo. Men daprè lapolis, Y ap pran yo grenn pa grenn. M ap reprann sa m di a ankò. Daprè lapolis, y ap pran yo grenn pa grenn. Gon towo ki tonbe anndan vilaj talè a la avèk yon M4. Misye moute do kay. Ou konn sa nèg yo pretann? Nèg yo pretann ke yo pa pran nan bal jan y ap di an reyalite. Non. Jou la k poko rive. Misye moute sou yon do kay a M4 nan men l l ap pete bal. Kòmsi l pa pran nan bal. A! Yo keyi sa. Keyi ou konnen an, keyi. Yo keyi misye sou tèt do kay la avèk M4 la. Hum! Ajan swat yo k ap fè yon travay enpekab. Yon travay ke nou pa gen lajan pou n ta peye yo. Paske lavi pa gen pri. Chak polisye ki moute yon blende, k al bay lavi l pou nou, nou dwe respekte sa. E gen anpil moun tou ki pa konprann travay la. Se lavi polisye a polisye a al bay pou nou. Èske w gen lajan pou ta peye vi polisye a? Lè polisye a antre vilaj, l ap pete bal, polisye a ap pete bal nan bi pou l demantle oubyen tou pou l koupe souf yon pakèt bandi nan bi pou ou menm pou kapab jwenn sekirite, pou kapab vakye avèk aktivite w nòmalman jan sa te konn ye oparavan. Sa vle di ke polisye sa yo mande pou yo trete avèk respè. Anndan vilaj nan moman an la, jwèt la konplike, jwèt la gate, jan n ap retounen di l ankò. E daprè yon videyo k ap fè laviwonndede sou entènèt la, tout moun wè ke Izo Vilaj de Dye, misye mete pye l atè e misye ap frape. Sa tout moun wè l. Nou pa konnen ki sa k pral pase, nou pa konnen èske nèg sa yo ap rive tonbe, men sèl sa ke nou ka di, ba, travay la pa fasil. Men travay la pa enposib. M ap reprann sa m di a pou nou ankò, travay la pa fasil, men travay la pa enposib. Si w kwè m manti, tande sa.